Hello, mes e sè, bonjou, bonswa, Bondye beni nou. Sa pral depann de kilè n ap gade videyo sa. E jan m te pwomèt nou an, mwen te di nou, e mwen te gen pou m te fè nou wè aktivite ke mwen t ap regle yo. Enben, sa ki se dezyèm jaden. E premye videyo nou t ap gade a, se twazyèm jaden an. Ok, sa se dezyèm jaden ke nou fè. Jis malgre nou pa janm tande m sou travay espirityèl la ki se levanjil, men pa pou di ke nou bay travay Bondye a vag. Jan m te toujou di l la, e nou pwomèt ke n ap travay jiskaske Senyè a rele nou. Men pou m byen di nou, se pa pou di se bay mwen bay levanjil vag. Ok, mes e sè? E donk, n ap travay trè di, n ap travay jaden an vrèman gwo, jaden sa li bèl anpil, mes e sè. Ban m bay yon ti zoom pou nou kapab wè. E donk, pwa vrèman bouche, mwen p ap ka mache ladan l. E mwen kwè n ap gen yon ide de jaden an. E paske sa se dezyèm jaden ke nou te fè. E donk, se pa pou di ke nou bay travay Bondye a vag. Non, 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 mes e sè. E donk, nou just, nou t ap travay latè. E apre sa, ke pou nou antre nan travay espirityèl. Paske lojikman, mes e sè, m p ap ka mache nan pwa non, paske nou wè kòman l ye, e li vrèman bouche anpil, anpil, anpil. E donk, l ap fleri, ban mwen, ban m fè yon ti panche kamera pou m wè si nou kapab wè flè yo dirèkteman, l ap fleri, l ap desann. E nou wè, mes e sè. E donk, la, m sot oblije pa ka mache ladan l. E ke n ap wè, n ap wè kòman sa ye. E donk, jan m te di l la, se pa pou di se bay nou bay travay Bondye a vag, ok? Nou just, nou t ap travay fizikman, menm jan Labib te mande sa. Wi, n ap travay latè pou nou wè si nou kapab jwenn yon pen pou nou manje. Men, nou toujou fokis nan travay espirityèl la, ki se travay pou nou sove nanm nou. Wi, chak grenn moun ki pral gade videyo sa, sou platfòm ki se La Famille Jésus Christ pou Syèl. E donk, mwen swete nou eseye konprann sa. Nenpòt sa ke n ap fè a, menm jan Labib di sa, wi, tan pa Bondye a toujou wotire l, mete l apa. Ok? Nenpòt sa ke w t ap fè, frè e sè, e toujou kontwole ke, wi, moman rive pou adore Bondye, moman rive pou al bay Bondye glwa. Kite sa w t ap fè a, menm jan Labib mande sa, pou yon ti tan, al pase tan nan prezans Senyè a, e donk, apre sa, ke ou kapab retounen nan travay fizik, kèlkeswa tip de travay ke ou t ap fè a. Pa bliye, nenpòt sa w ap fè, toujou mete travay Bondye a apa. Ok, frè e sè? Enben, se sa mwen menm mwen toujou fè, frè e sè. Mwen travay latè, jan m te di l la, mwen se youn k ap travay trè di nan sektè agrikòl la. E donk, nou menm nou fè jaden, nou fè tout tip de jaden. Nou plante pwa, nou plante manyòk, nou plante bannann, nou plante tout bagay, piman. E donk, se moman ke pou nou fè w viv. E donk, pwa yo, enben, mwen montre w pwa yo. Enben, men jaden an, frè e sè, mwen swete nou gade jaden avèk swen, mwen pa ka mache ladan l, e m kwè n ap gen yon ide de sa, jaden an vrèman gwo e l vrèman bèl tou. E donk, frè e sè, ede m pataje, ede m pataje, like, kòmante, epi abòne. Ou menm ki fèk tonbe sou platfòm sa a, ki se La Famille Jésus Christ pou Syèl, pa sòti san w pa kite yon grenn abòne pou mwen, silvouplè. Enben, mezanmi, m ap vrèman, vrèman remèsye nou. E m ap toujou priye Bondye pou nou tou, pou Bondye kapab miltipliye benediksyon nan lavi nou avèk tout fanmi nou. Enben, se te frè nou, frè Robens, ki te pase e nan lakay nou avèk videyo sa a aswè a. M kwè l pral distribiye aswè a. Wi, aswè a. E donk, nou menm ki pral gade l, e gade l avèk leswen, silvouplè, ede frè nou pataje. Enben, one love, ke gras Bondye briye nan lavi nou chaken. Lapè Jezi Kris bay la ansanm avèk nou. Tchaw.